choute sou Wendy. Paske te gon ti bagay ou te lage sou Instagram. Men kisa l te ye? Afè choute sou Wendy an, se pa t, ban m di w, Wendy se yon atis ke mwen apresye anpil e m rekonèt talan misye kòm youn nan nèg ki mete rap kreyòl nan yon nivo ke l pa t ye. W ap byen pale. Paske rap misye vin fè a, li vin tounen rap nouvèl jenerasyon e misye enfliyanse anpil lòt jèn rapè. Ou konprann? Sa vle di se yon nèg ki gen yon zye sou li, se yon nèg ki gen yon vizibilite ke anpil moun renmen. Yon nèg ou gen dwa pa vle di sa, ke misye rive sou anpil moun. Ou gen dwa pa kontan siksè misye tou. Ou konprann? Ou gen dwa pa kontan siksè misye, jan l ap byen pase, pa rapò avèk e jan ou tou, yon moun gen dwa toujou ap di, a m batay pou rap kreyòl, m mete rap kreyòl la, men lè w wè yon ti jèn ki soti de nulle part e ki pa t gen ankadreman nan medya a, ki ap itilize entènèt sèlman pou l pouse afè l, epi ki blow up, ou p ap fin twò dakò nèg la mennen. De kiyès w ap pale la? M p ap pale de pèsòn, m ap pale de tout nèg an jeneral. M p ap fè pèsonalite. Hein, mwen menm? M p ap fè pèsonalite. E granmoun ki nonm, m p ap fè pèsonalite. Men ou konnen kiyès ki pa vle a. Sa m ap di a, m di l e m kanpe dèyè l. Misye se yon nèg ki rèd, ki fò. Tout nèg kapab, anpil moun kapab anvye misye, men nèg ki gen tanperaman tankou m yo k ap rekonèt talan nèg la, m ka di kèt, se yon biznis. Biznis mizik lan se yon konpetisyon. Moun k ap mennen an, e li menm k ap manje. Moun k ap mennen an, se li k ap fè kòb. Nan moman nou wè Tony Mix, se de seri de nèg k ap Val Mix, nèg yo depi yo mete tèt yo nan sitiyasyon pou mennen, mete tèt ou nan sitiyasyon pou moun bezwen w, men pawòl la papa m te di m nan. Nèg la mete tèt li nan pozisyon pou moun bezwen l. Tout kote se li, li vin gen plizyè gig, li vin ap fè videyo sou videyo epi misye just update tèt li, misye ap byen pase. Kounye a, non, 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 e pa sa. M se yon nèg dèfwa tou ki, m se yon nèg ki gen yon tanperaman ki.